Hey, what's up guys? Nou wè kiyès se deja, it is your boy Big Josh. E jodi a la, mwen vin fè yon mesaj pase sou chanèl sa ki se HMI Guys, ki pral vrèman enpòtan pou ou. Menm ki poko abòne avèk chanèl la, m ap ankouraje w fè l. Si w gen zanmi, fanmi, fè yo gade kontni yo avan yo abòne, paske m vle yo fè l volontèman. Ebyen, pou fèt fen dane sa, pou fèt Nwèl sa, jedi ki pral rive la, ki pral 24 desanm, m pral bay kado. Pandan anpil moun la, lè nou tande kado, nou gentan pare la pou n al pran gwo bagay, men non. Pou moun ki an Ayiti, m pral fè yon jan pou m mete minit pou nou. M pral fè kado 100 dola minit, men se pa yon sèl grenn moun k ap jwenn li, m ap chwazi 10 moun. Konsa yon sèl moun ka gen 100 dola tou, men m ap chwazi 10 moun. E kwè m si nou vle, tout entansyon m se pou m bay chak grenn nan nou 10 dola. Ok, m pa pral poze kesyon ki difisil, m pa pral poze kesyon konsènan chanèl la tou. Kesyon m pral poze yo se de bagay ki pral fun, e n ap ka fè ti rechèch nou easy, epi nou pran ti minit nou paske m vle fè sa avèk nou. Jodi a se sa m ka fè, pa m konnen. Nan jou k ap vini yo, petèt lè m di m ap bay kado, gen dwa se yon gwo bagay. Donk, ou menm ki poko abòne a chanèl la, kouri fè l paske w ka gen chans pou w patisipe nan piyay minit m pral bay nan jou k ap 24 desanm nan menm. So, m ap fè yon live sou Facebook. Ou menm ki poko voye friend request ban mwen, m kwè m gentan gen 5000, m gentan pa ka dakò friend request ankò, just al follow mwen sou Facebook, Twitter oswa Instagram. Konsa, 24 desanm lè m live sou Facebook, w ap kapab patisipe pou w ta genyen minit pa w la. By the way, minit se pou moun Ayiti sèlman. Chanèl la li se HMI Gossip. Al abòne avèk li sou YouTube. Swiv mwen sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter at Joshua Monchery. Make sure rete branche pou w ka swiv sa k ap fèt pou kado yo. Epi baw!